M pral poze w kesyon, pa panse m pral antre nan biznis ou, m pa renmen fè sa non. Ki rad ki sou ou? Ki rad ki sou ou? What are you wearing? Kijan w abiye? How are you dressed? Ah, m konnen gen moun ki kòmanse panike. I know some people are panicking already. Y ap di, men pastè a pral pale kesyon pou rad m mete. They're gonna say, okay. Rad mwen mete, se biznis mwen. It's my business what I wear. Met sa m vle. I wear what I want to wear. E pa la m prale. That's not where I'm going. Ve kè m, se ke aprè mesaj sa, My wish is that after this message, ou rete konsyan that you remain conscious ki rad ki sou ou. What you're wearing. Paske li enpòtan. Because it's important. N ap etidye Efezyen. We're studying Ephesians. Nou rive nan 20èm pati mesaj yo. The 20th part of the message. Nou pral konsidere vèsè 20 We're going to consider verse 20 jiska vèsè 24. Up to verse 24. Men anvan nou kòmanse, But before we start, ann nou raple ke semèn pase, let's remind ourselves that last week, Pòl te pale avèk pèp efezyen an, Paul spoke to the Ephesians people, e nou menm tou, and us also, pou l fè nou konnen ke to let us know that pa otorite l genyen nan men Kris, by the authority that he received from li Christ, vle nou konnen he wants us to know ke nou pa kapab viv that we cannot live tankou moun as people ki pa konn Bondye. Who do not know God. Paske moun sa yo, Because these people, yo konfi. They are confused. Yo konfonn tèt yo. They are confused. Yo pa konn kote yo kanpe. They don't know where they stand. Paske yo nan fènwa. Because they're in the darkness. Yo nan fènwa. They're in darkness. Paske yo fè kè yo di. Because they've hardened their Pou hearts pawòl Bondye so that God's word pa kapab penetre yo. cannot penetrate. Paske se pawòl Bondye Because it's God's word ki pou rann yo mòl that would permit them to be pou Bondye malleable kapab sèvi avèk yo. So that God could use them. Amen. Yo fè kè yo di. They've hardened their hearts. An konsekans, By consequence, yo bay priyorite they've given priority a sa k pa gen priyorite. to what does not have priority. Yo pran bagay ki pa enpòtan, They take things that are not important yo fè yo enpòtan. and make them important. E piske y ap viv konsa, And since they're living that way, Pòl di konsa ke y ap viv Paul says that they're living andeyò outside of de lavi ke Bondye bay la. Outside of the life that God has given. Donk yo viv san wont, So they're living without shame, san jènman. Without shame. Yo fè nenpòt ki bagay. They do anything. Anyen pa deranje yo. Nothing bothers them. E plis yo fè, And the more they do, se plis yo fè. The more they do. E Pòl di nan dènye pati a, And Paul says in the last se kòmsi yo viv it's as if they live avèk yon vorasite with a voracity pou bagay ki pa bon. For things that are not good. Ou konn lè w ap manje yon manje ki bon, You know when you're eating a w ap fè voras ladan li. and you want to be voracious, Yo fè vorasite they do voracity nan enpirite. In impurity. E sa pa nwi yo. And it doesn't bother them. Donk Pòl di, So Paul says, ou pa ka viv menm jan avèk yo. You cannot live the same as them. Si w se pèp Bondye, If you're God's people, ou pa ka viv menm jan avèk yo. You cannot live the same way as they do. Vèsè 20, vèsè 24, Verse kote nou ye 20, jodi a. 24, where we are today. Vèsè 20, Verse 20 men di, men ou menm, says, but you, Pa di non, yo menm yo ka viv konsa. They can live that way. Men ou menm, However, you, se pa konsa that's not the way ou te aprann Kris. That you learned about Christ. Se pa leson sa a That's not the lesson ke Jezi Kris te anseye w. That Jesus Christ taught you. Depi lè w te tande l la, Even since the time you heard it, ou te tande verite a. You heard the truth. Moun ki pa konn Bondye yo, The people who don't know God, yo ka viv jan yo vle. They might live the way they want to. Paske y ap viv dan linyorans Because they're living with ignorance de la vérité. Of the truth. Men ou menm, But you, ou te rankontre avèk laverite. You met with the truth. Jezi Kris di, mwen se chemen an. Jesus Christ said, I'm the way. Se mwen ki verite a. I'm the truth. E se mwen ki bay lavi. And I'm the life. I give life. So, piske ou te rankontre avèk Jezi Kris, Since you met Jesus ou Christ, konn verite a. You know the truth. Donk, ou pa kapab viv So you cannot live tankou moun like someone ki pa konnen Bondye. Who does not know God. Paske ou konn verite a. Because you know the truth. Pòl ekri nan Galat, chapit 5, Paul wrote in Galatians vèsè chapter 24. 5, 24, Sa yo ki se pou Kris yo, those who belong to Christ yo krisifye chè a have crucified the avèk flesh tout pasyon with its e passions tout vye dezi chè a. And all the desires of the flesh. Donk, piske ou te aksepte Kris, Since you accepted Christ e l ap viv nan lavi ou, and he's living in your ou life, te krisifye lachè you crucified the flesh e tout dezi lachè and all the desires of the flesh devan kwa. At the cross. Donk, nan vèsè 22 a, So in verse 22, li di yo konsa, he tells them, retire vye rad sal sa a sou ou a. Remove, throw off your old clothes, your dirty clothes, Ki se te konsa ou te konn viv la. Which was the way that you used to live. Vye rad sa a These old ki clothes raple that jan ou te konn viv remind you of how you used anvan ou to te live konn Bondye. Before you knew God. E l di yo poukisa pou yo retire l. And he tells them why they should remove them. Se paske vye rad sa a, It's because those old clothes, li kowonpi they corrupt. Avèk yon pakèt dezi They are corrupted by twonpè. Lust and deception. Ann kite sa tranpe Let me let this pou konprann li. marinate so that you Kò sa a, understand this body, rad sa ki sou ou a, these clothes that are on you, ke w te mete pandan ou potko rankontre Kris la, that you put on before you met Christ. Se yon kò It's a body ki ap kowonpi that is corrupted pa dezi by desire, twonpè. Lust, Nou and va fè yon ti kanpe. deceptions. We're going to stop here. Men avan nou va fè sa, But before we do that, apot Pyè di menm bagay la. The Apostle Peter says Nan the same 1 thing. Pyè premye, vèsè 14, 1 Peter 1:14, li di konsa, ou konn sa k pase? He says, you Ou know, dwe viv you must live tankou pitit Bondye as God's ki children, obeyisan. God's obedient children. Pa al rekòmanse viv Don't slip back nan fason ou te konn ap viv lontan yo into your old ways of pou living fè dezi w yo plezi. To satisfy your own desires. Paske lè sa a ou pa t konnen. Because at the time you didn't know any better. Men kounye a ou konnen. But now you do know. Donk, retire rad sal ki So sou ou a. remove the old dirty clothes from your bodies. Ki se jan ou te konn ap viv yo. Which is the way you used to live. Paske se yon leman Because rad sa a ye. Magnet. Se magnet. Magnet Ki ap atire that Satan. is attracting Satan. Sa l fè? What does? Li konn kisa ki enterese nou. He knows what interests us. Li konn dèyè kisa n ap mache. He knows what we're running after. Nou bezwen satisfaksyon. We need satisfaction. Nou bezwen kontantman. We need happiness. Li chèche nenpòt bagay He looks for any li little thing konnen that he knows ki ka atire nou. that can attract us. Epi li prezante yo devan nou. And he presents them to us. Li tante nou avèk yo. He tempts us with them. Jak di nan Jak premye, vèsè 14 a 15. James 1, 14, 15. Chak moun tante Each person is tempted lè ke yo atire when he's lured, pa pwòp dezi yo, enticed by his own desire, ke yo kapab di se de dezi chanèl, carnal, flesh desires. E lè dezi sa a manifeste, And when this desire manifests, ou peche. Then you sin. E lè w kontinye peche, And you continue to sin. Labib di le salaire du péché c'est The Bible says se lanmò. Death. Ou mouri. Ou mouri. And you die. Wè, ou kapab ap mache. Well, you can be walking W ap respire. And breathing, W ap pale. Talking, Epi w se yon mò vivan. And you are living dead. Paske sa ki pi enpòtan nan ou a, Because what's the most important thing in you se lespri w. Is your spirit. Si lespri w mouri, If your spirit is dead, ou se yon mò. Then you are death. Nou anviwone We are surrounded by pa moun mouri. By dead people. Lè yon kò rete l mouri apre yon peryòd de tan, When a body dies after a period of time, li santi bon. It smells good. Right? Right? Sa eksplike aksyon yo. That explains the actions. Yo santi. They smell bad. Paske yo mouri. Because they're dead. Pòl di, men ou menm, Paul says, but you, ou pa mouri. You're not dead. Ou vivan. You're alive. Ou pa ka viv menm jan avèk yo. You cannot live the same as they do. Amen. Désir trompeur. Deceitful desire. Deceitful desires. Se sa Satan fè. That's what Satan does. Li pran, li pase l devan je w. He takes it and makes sure you see it. Li konn sa k atire w. He knows what attracts you. Li konn sa k atire m. He knows what attracts me. Li montre l devan w. He shows it to you. He puts it in front of you. Sa l montre w la, What he shows to you se pa tout bagay la. Is not everything. He doesn't show you Li montre w yon pati ladan. He shows you a part. Li montre w yon pati k ap bon pou ou, ou panse k ap bon pou ou. He shows you the part that you think will Se sa l te fè avèk Adan e Èv nan jaden. That's what he did with Adam and Eve in the garden. Li pran pawòl Bondye, He took God's word, li retire yon pati ladan, he moved the part of it, some part of epi l montre yo pati k ap bon pou chè a. And he showed them the part that is good for the flesh. Epi yo aksepte l vre. And then they accepted it. Li fè menm bagay la tou. He does the same also. E se fò konprann, li te eseye sa ak Jezi Kris tou. Let me let you know, he tried it with Jesus too. Ou sonje nan dezè a? Remember in the desert? Li te fè Jezi Kris menm bagay la. He did the same thing. Li pran chans li sou Adan ak Èv. Took his chance with Adam and Eve. Bagay la mache. And it worked. Ebyen, li di, m ap eseye sou dezyèm Adan. So he says, let me try it with the second. Ban m pran chans mwen sou Jezi Kris. Let me take my chance with Jesus Christ. Gade pou wè tout tantasyon yo, Look and see all the temptations. Yo gen pou yo wè They have to do with avèk bagay ki gen pou wè avèk tè sa. Things that have to do with this earth. Li pwomèt l ap bay yo. He promises that he will give them. Sa l pa di, se ke se pa t pou li yo ye. What he didn't say is that they didn't belong to him. Li fè menm bagay avèk nou. He does the same thing with us. Li te itilize lapawòl. He used the word. Satan konn Bib la, wi. Satan knows the Bible. Sa fèk gade w si w pa konn Bib ou. Later for you if you don't know your Bible. That's right. Li di Jezi Kris, He says, Jesus il est écrit. It is written. Se Satan k ap pale, wi. Satan speaking here. Il est écrit. It is written. Men Jezi Kris te konn pawòl li. But Jesus knew Paske se li pawòl la. Because he is the word. Ou pa ka vin twonpe m ak pawòl mwen. Ou konn sa pawòl mwen di. What my word says. Epi l di, ou konn sa k pase? And he says, you know what? Il est aussi écrit. It is also written. Èske ou kapab di il est aussi écrit? Can you say it is also written? If you know it. Lè advèsè a prezante When the adversary presents bagay yo devan w. Things, those things ki sanble a sa Bondye te ka di. That looks like what God might say. Èske w kapab di? Can you say yourself? Il est aussi écrit. It is also written. Otreman di, Satan, Otherwise, Satan, m konn vwa w. I know your voice. Sa w ap di m nan la, What you telling me? Se pa sa Bondye di. That's not what God says. Right. Amen. So sa l fè avèk nou. So what he's done with us, Anvan n al la, Before we go there, dezi li, his desire, volonte li, his will, objektif li, his objective se pou l fè nou is to make us dezobeyi Bondye. Disobey God. Yes. Se sa l vle fè. That's what he wants to do. Li vle pou l montre nou He wants to show us pa A plis B A ke plus B, sa l pral fè pou nou an, that what he's li going to bon pou do nou. for us is good for us. Li montre nou ti chemen dekoupe. He shows us some shortcuts. Yon ti wout pa anndan. Shortcuts on the inside. Ah, wout Bondye a twò long. Oh, the road to God is too long. Li twò piti. It's too narrow. Ou bezwen plis espas. You need more space. Epi l ap montre w ti shortcut. And then he will show you shortcuts. Ban m pataje yon bagay avè w. Let me share something. Dèfwa nou pa panse, Sometimes we bagay ki think petèt pa vrèman gen anpil enpòtans, that things that may not men gen be anpil important, enpòtans. but have great Paske importance. bagay ki rive m semèn pase. This is something that happened to me last week. Nan pran shortcut. In taking Nan fè ti wout dekoupe. shortcuts. Shortcuts. M ap sot nan building nan lòt bò a. I was coming from the building. Olye pou m al vire sou wout la, Instead of turning on the road kote m sipoze pase a, where I'm supposed to turn, m moute sou gazon an. I went on the grassy area. M pase sou gazon an kareman. I went on the Kounye a se lè m rive nan mitan. So when I got to the middle, Mwen menm mwen konn gon lòt machin k ap vini. I realized there was another car coming. Twò ta bare m. Too late for me. Letan pou m ale graje machin nan bò yon poto. Ooh. By the time I was moving, I scraped the car on a pole. Sa m te wè anvan, What I saw before se ke m ap evite wout ki was long nan. that I was trying to avoid the long Men sa m pa t wè, But what I did non sèlman m ap vyole lalwa, not only was I disobeying the law, m met tèt mwen an danje tou. but I put myself in danger also. Men m pa t wè l konsa. But I didn't see it that way Anvan m te fè l. before I did it. Advèsè a montre nou The adversary shows us sa k bèl la, what's beautiful, sa k ap bon an, what's good, men sa l pa montre nou, but what he doesn't show se us konsekans yo. is the consequences. Li pa montre nou konsekans yo. He doesn't show us the consequences. Kisa advèsè a kounye a la menm? Right now, what does the adversary Nan lavi pa w, in your life, li kenbe devan w, what is he holding up in front of you, l ap fè w swiv li? showing you to follow it? Ou konn sa l ye? You know what it is. Ou konn pa m? I know mine. Ou konn pa w la? You know yours. Ke advèsè a kenbe devan w. The adversary is holding it in Epi l ap front of you, mennen w avèk li. and he's leading you with that. Pòl di konsa nan 2 Korentyen Paul says in 2 2, vèsè Corinthians 2:11, Dyab la pa kapab jwe nan lespri w. Satan will He not cannot outsmart you. Will not outsmart Lè ou konprann jwèt la. When you understand the game. Lè w konn ki jwèt l ap jwe, When you know what kind of game li he's pa kapab playing, pran w. he cannot outsmart you. Li pa kapab. He cannot. Li prezante bagay yo bèl devan w. He presents Could you those go to the things next slide for me? beautiful for you, to you. Yon bèl mòso fwomaj konsa. It's a nice piece of cheese, right? Li p ap mete mòso fwomaj sa a He's not going to put that piece of cheese pou yon kabrit for a goat oubyen pou yon bèf. or for a cow. Paske li konnen sa pa enteresan Because he knows it's not interesting enough. pou bèf la. It's not good enough for the cow. Men li mete l pou sitwayen li konnen But he put it on the ap citizen enterese that he knows will be interested nan mòso fwomaj sa. in that piece of cheese. Malerezman, Unfortunately, malèt la gen klaksòn. Se lè w pran w konnen. It's when you get the trap, you get trapped that you know. You won't know. Se sa advèsè a fè nou, wi. That's what the adversary Li does. prezante ba nou sa nou pa wè, sa nou wè ki bèl yo, What we think, what is beautiful, ke nou panse k ap bon pou nou yo, that we think is going to be good for us, epi se te yon trap li te and ye. then it was a trap. Se kon w pran w konnen. It's when you get trap that you know. Well, pou ou, li p ap mete yon moso fwomaj. For you, he will not put a piece of cheese. L ap pran ak sa. He's gonna get you with this. Oh, yeah. L ap pran ak sa. He's gonna get you with this. Donk, mwen vle w reyalize ke, I want you to realize that. Tande sa byen. Listen to this very well. Satan pa egare. Satan is not dumb. Li pa egare. He's not dumb. Li p ap prezante danje ba ou konsa. He's not gonna present danger to you just like this, openly, like this. Paske l konnen w entèlijan ase Because he knows you pou wè danje a. to see the danger. Danje l ap prezante ba ou. The danger he will present to you, Ou p ap wè danje. You will not see. W ap sèlman wè sa k bon pou ou a. You'll only see what's good for you. Oubyen pou kite je w ouvè. You have to keep your eyes open. Pou konn kisa k kontwole w. To know what controls you. Kijan advèsè a ka sèvi avèk sa w renmen an. How the adversary can use what you like, love, Pou l mennen w kote l vle. To take you where he wants to take you. Yes. Men pa bliye, l pa gen okenn enterè But don't forget, he doesn't have any pou l fè anyen ki bon pou ou. to do anything that's good for you. Entansyon li, His tande sa, intention, listen to se pou l dezapwente w, is to disappoint you pou l ka detwi w. So that he can destroy you. That's right. Ok? Li prezante bagay la devan w. He presents the thing to Li fè w wè l bèl. Makes you think that it's beautiful. Objektif li, His objective se pou l detwi w. is to destroy you. Men l pa kapab detwi w But he cannot destroy you lè w genyen bon rad sou ou. when you have the armor, the good clothes on you. Lè w mete sou ou inifòm When you put on the uniform ke Jezi Kris te ba ou a, that Jesus Christ gave to you, advèsè a pa ka fè anyen avè w. The adversary cannot do anything with you. That's right. Li ka sèvi avè w sèlman He use you only lè w mete inifòm li. when you put on his uniform. Ki vle di lè w ap panse Which means when you're thinking e aji and acting an fonksyon de jan w te konn panse e aji in function of how you used to think and act anvan w te konn Bondye. before you knew God. That's right. Se lè sa sèlman That's the only time li kapab jwe avè w. he can play with you. L ap vin tante w, He will tempt you, li p ap kanpe. but he won't stop. Men l konnen But he knows sa p ap sèvi l anyen. it's gonna be to no use. Li p ap al twò lwen. He can't get far. E se sa k fè Pòl nan vèsè 23, That's why Paul in verse 23 li di konsa, says, Kite Lespri Bondye Let the Spirit of God renouvle panse w yo renew your thoughts e atitid ou yo. and your attitudes. N ap fè yon ti kanpe la nan vèsè Let's 23. stop here in verse 23. Mo ki itilize la The word that's used here pou renouvle a, for renewing se yon nouvo mo. is a new word. E se yon mo sa, se sèlman nan vèsè sa And that word is only appears in this verse. ke w ap jwenn li nan Bib la. That's the only place you'll find it in the Bible. Orijin grèk mo sa, The Greek se origin of this sèlman word nan vèsè sa is only in this verse. ke w ap jwenn li. You will find only in Mwen this di, verse. oh, ok, renouvle, m jwenn sa plizyè kote. Renew, I found in many places. Men yo pa menm mo. But it's not the same word. Yo pa gen menm orijin. They don't have the same origin. M pa pral ba w mo grèk la paske w p ap sonje. I'm not gonna give you the Greek word, you won't Men m ap remember. ba w ide dèyè. But I'll give you the idea behind it. Renouvle sa, This renewing se fè vin tou nèf. Make new, brand new. Ankò. Make brand new again. Fè vin tou nèf. Make brand new Ankò. again. Il faut fè yon bak al nan Jenèz. Let's go back to Genesis. Lè Bondye di, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Let's make man in our image. Menm jan Bondye te kreye w anvan, The same way God created you before, nan eta pur, in your pure state, inosan innocent, e pafè. Perfect. Vèsè sa a di konsa. This verse says, Kite Lespri Bondye Allow the Spirit of the Lord mennen w nan menm kote sa. take you to that same Pou gen place eta despri so sa that you can have that ke Bondye te met same nan ou mind that God put in o kòmansman, in the beginning. ki vin fè ke fason panse w yo, Makes your thoughts, dezi w yo, your desire, yo pral konfòme it will conform a sa Bondye vle. to what God wants. E non pa sa mond lan prezante ba ou. And not what the world presents to you. Paske ou konnen ke Because you know that lè w vin an Kris, when you are in Christ, ou se yon nouvèl kreyati. You are a new creature. That's what we said. Ou refèt. You are reborn. Se sa Pòl di nan 2 Korentyen 5:17, pa sa? That's what Paul says, 2 Ou refèt. 5:17. You are reborn. Sa w te anvan, What you used to be ou before, pa sa ankò. You're no longer that. Ou vin yon nouvo moun. Become a new person, a new creature. Nan Kolosyen chapit 3, vèsè 10. In Colossians 3:10, Li di donk, says, so mete nouvo nati sa a sou. Put on your new nature. Nouvo rad sa a sou. These new clothes on you. Nou jwenn renouvle ankò. We see renew again. Men se pa menm mo a. But it's not the same word. Rasin mo sa a The root of pa menm avèk premye mo nou te wè nan vèsè 23. It's not the same as the word we saw in verse 23. La, li diferan. Over here it's different. Li vle di, It means, m ap ba w grèk la, men l p ap sèvi mwen anyen. Anakaino, ki vle di konplete pwosè la, complete the process, renouvle pwosè la, renew the process, pa mete li yon lòt nivo by putting it to another level that is higher. Ou soti de kote w te ye a, Come from where you were, w al nan yon lòt nivo. Go to another level. De konpreyansyon. Two understandings. Two Ou pase de yon nivo de konpreyansyon. From one level of Se m ap swiv sa m ap di a la. Ou soti de yon nivo de konpreyansyon a yon lòt nivo de konpreyansyon. To another level of understanding. Lè sa ou kapab viv. At that point, you can live Pou fè Bondye plezi. To please God. Paske Bondye pran w de yon nivo. Because God takes you from one level, L ap fè yon wout avèk ou. Going to a Pou l mete w nan yon lòt nivo. Way to put you in another level. Konprann sa. Understand this. Objektif Bondye God's objectivity se pou ou vini is for you to become sanblab a Jezi Kris. Like Jesus Christ. Amen. Li te fè sa an Eden. He did that in Eden. Li fè travay la. He did the work. Advèsè a ale, l gate travay la. The adversary went and messed up the work. Omwen l te eseye fè sa. Or at least he tried to. Men Bondye te gen plan pa l. But God had his own plan. Atravè Jezi Kris, Through Jesus Christ, li reba ou menm nati sa ankò. He gave you back the same nature again. Amen. Donk, ou deja So you already pafè. Perfect. Nan prezans Bondye. In God's presence. Atravè Jezi Kris. Through Jesus Christ. Sepandan, However, pandan w ap viv, while you're living ou sou tè sa a, on this earth, li gen pou l renouvle w. He has to renew you. Ba w plis konesans. Give you more knowledge. Chak jou. Every day. Pou w ap plis avanse, So that you can apwoche move forward. Pou sanble Jezi. Amen. Resembling Jesus. E se sa renouvle lespri w vle di. And that's what renewing your mind. Ou rive nan yon nivo de konpreyansyon tèl. Level of understanding such that Ke w ap sanble Jezi. You will look like Pi plis. Jesus more Chak jou. every day, more and more every day. Amen. Pòl di konsa, se kòmsi n ap gade nan yon miwa. It's as if we were looking N ap gade Jezi Kris nan yon miwa. Epi n ap transfòme à son image. Transforming in his Nou prale de glwa an glwa. Hallelujah. Glory. Paske nanm nou, lespri nou ap renouvle chak jou. Will be renewed every day. Hallelujah. M pa konnen, pandan m ap prepare mesaj la, m te pataje sa avèk sè a. While I was preparing the message, I Etidye shared Labib with sister. Bèl. Studying the Bible is beautiful. Li bèl. Wonderful, beautiful. Lè Seyè a ouvè zye w pou konprann. When God opens your eyes to understand it. Yes, amen. Pòl ekri nan Women 12, vèsè 2. Paul writes in Romans 12, Li di, pinga w konfòme w, he says, "Do not be a mond sa. conformed to this world, Men se pou w transfòme. but be transformed." Ki jan w pral transfòme? How will you be transformed? Pa renouvle lespri w. By the renewing Paske se of your lè sa mind. sèlman. Because it's only then. Mo renouvle sa, Because this word vle di w vin konnen plis. means that you know more. Piske w konnen plis, And since you know more, gade sa k pase pi ba. Look what happens down. Lè sa w ap kapab At that point, you can disène discern sa ki bon, what is good, sa ki pafè, what is ki perfect, pou fè Bondye plezi. that will please God. Amen. Lè w mete rad nèf sa sou ou, When you put on these new clothes, Satan pa ka pran chans vin menm. Satan cannot take the chance to come to you. Paske li konn menm sa Jezi Kris te fè l la. Because he knows what Nan Jesus dezè la, Christ did to him in se the sa w pare desert. pou fè l tou. That's what you're ready to do to Pou him di l, too. Arrière de moi, Tell him, Satan. "Get away from me, Satan. M konn vwa w. I know your voice. Ou prezante travay la ban mwen. Present the work to me. Ou prezante pwomosyon an ban mwen. Present the promotion to me. Ou pwomote, ou prezante plezi a ban mwen. Present the pleasures to me. Men m konn pa dèyè yo. But I know what's behind them. Ou pare pou detwi m. I know behind them you're ready to destroy me. Epi ou konn sa l fè? And you know what he Ou konn sa does? advèsè a fè? You know what the adversary does? Lè l pran sa k atire w la, When he takes what's li mete l attractive to devan w, you and puts in front of you, ou pran l yon premye fwa, you take it one time, epi l di w, wè, and then he says, see, anyen pa rive. Nothing happened. Ou wè sa m t ap di w la? You see what I was telling you? Li bon, sa byen. It's good. It's good for you. Epi sa w fè? And then what do you do? Ou fè l ankò. You do it again. Epi w di, ok. Say yeah. Kounye a w konprann. Ou fè sa yon twazyèm fwa. So you do it a third time. Epi lè w ap eseye pa fè l ankò, And then when you try not to do it li di w, anymore, sa k fè la? you know what happened to you. Ou abitye fè bagay la. You're used to doing it. Hein? Sa k fè la? What's the matter with you? What happened to you? Ou kòmanse santi w jennen. Now you Si w se yon kretyen tout bon, if you're a real Christian, w ap rann ou kont ke sa w ap fè a, li kontrè à la volonté de Dieu. To the will of God. W ap eseye kanpe. So you're trying to stop. Ou konn sa Satan di w? You know what Satan says? Ou pa kalifye You're not qualified pou sèvi Bondye ankò. That's to right. serve God Yes, anymore. Yes. Devan Bondye, ou pa anyen ankò. In front of God, you are nothing Ou pa ka priye ankò. You cannot pray anymore. Ou pa ka sèvi ankò. You cannot serve Ou pa ka adore ankò. You cannot worship anymore. Paske m konnen w. Because I know you. Se menm sa k te rive Adan avèk Èv nan jaden an. That's the same thing that happened to Adam Apre Satan te and Eve fin in the garden. twonpe yo, yo peche devan Bondye. Tempted them and they sinned in front of God. Yo fè ti rad an fèy figye They made fig leaf pou bare tèt yo, to cover themselves, pou kouvri peche yo. To cover their sins. Epi, entèlijan ke yo ye, And then, well, the intelligence y al kache pou Bondye. that they were, they went to hide from God. Men gras But grace, a Jezi Kris, thanks to Jesus Christ, Bondye p ap kite w nan kondisyon w ye. God will not leave you in this condition. Amen. L ap vin chèche w. He will come and get you. Menm jan l te di Adan, The same way he says to Adam, "Where are you? Kote w ye? Where are you?" Èske Bondye ap poze w kesyon sa a Is jodi God a? asking you this question today? Ou kache. You're hiding. Mwen wè w. I see you. M bezwen w sòti deyò. I want you to come out. Ou wè ti bagay ou pran kouvri kò w la? You see this little thing? Li pa sèvi w anyen. Doesn't help. Paske m wè w. Because I see À you. nu et à découvert. I see you Lòt moun pa wè w. naked. Pastè a pa wè w. Don't see your pastor. Madanm nan pa wè w. Your wife doesn't Mari a pa wè w. Your husband doesn't see you. Men m wè w. But I see you. Yes, that's right. Si w bezwen kouvèti, If you need a m ap fè yon covering, kouvèti pou ou. I will make a covering for you. M ap kouvri w avèk san pitit. I will cover you with the blood of my son. Amen. Oh, hallelujah. Ah, ou sonje kisa Bondye te fè pou Adan? Do you remember what God Olye de fè figye pou te bare l, fig leaves, Bondye te pran yon ti God took agno. Lamb. Li tiye li, and killed him, li pran po a, took the skin, epi li fè yon rad pou li. And made clothing for him. Yo te peche. They sinned. Padon peche se lanmò. The Padon peche, wages of sin is m di padon peche. Salè peche se lanmò. Wages of sins is death. Men pou jwenn benediksyon, But in order to get the blessings, pou jwenn sa w sipoze jwenn nan men Bondye a, fòk san koule. Blood has to be spilled. So l te tiye So he killed anyo a, pou l pran po anyo a, take the pou l skin of the kouvri yo, lamb, to cover them, pou l netwaye yo. To cleanse them. Li fè menm bagay la pou ou. He does the Li same pran thing. Jezi Kris. He takes Jesus Li Christ. sakrifye l. Kounye a pran san, Now he takes his li blood kouvri w. and covers you. Ou abiye You are dressed avèk le sang de Jésus-Christ. Blood of Jesus Christ. Se sa k fè lè Satan wè w, That's why when Satan sees li you, pa pran chans. he doesn't take the E chance. se sa k fè Pòl di, That's why Paul se pou mete rad sa sou ou. Paske lè w mete advèsè a pa ka fè w anyen. Hallelujah. Hear this. Yes. Ou konprann lè w mete vye rad la sou ou, sa sa vle di? Think what when W atire advèsè a. Li renmen bagay santi. He likes things that are smelly, smell bad. E sa fè l rale w. That's why he Lè w pulls you. mete l sou ou, When you put it on, sa sa vle di? What does it mean? Lè w ap panse When you're thinking tankou moun ki pa konn Kris, as people who don't know Christ, ou atire advèsè a. You attract the adversary. Ou kite l jwe avè w. You allow him to play with you. Vèsè 24, Verse 24. li di non sèlman pou mete rad la sou ou, Not only do you have to put the men clothes pou on, kapab pèmèt but you have to ke lespri allow your spirit renouvle to be de renewed jou an jou, from day to day, pou ap vin sanble so that you can avèk become Kris. like Christ, look like Christ. Vèsè 24, Verse 24. se pou mete sou ou Put on nouvèl nati your new ke w nature genyen an Kris la. that you have in Christ. Mete rad Jezi Kris la sou Put on the ou, clothes of Jesus Christ ki pirifye w de tout peche. that purifies you from all sins. Si devan Bondye If in front of God ou klè, you are cleansed, clear, devan lèzòm, in front of men, w ap klè tou. you will be Amen. clear also. W ap klè tou. Men sa depann de ki rad. But it depends on what clothes you're wearing. Mwen moun ki fè anpil pawòl anpil pou rad ke moun mete sou yo. I see people talking about Ah, sa twò kout, what sa people twò are wearing, long, sa this is twò too sesi, short, sa too twò long, too this, too Sa pa that. vrèman sa ki enpòtan. That's not what's really important. Sa ki vrèman enpòtan, What's really important se kouman kò w ye. is how your body is. Amen. Èske w gen rad Kris la sou Do you ou? have the clothes of Christ on you? Ou te mèt abiye avèk tèt ou mare, je w mare, Your head is wrapped, your rad w ap trennen anba pye w. your clothes are all the way on the floor Devan Bondye, in front of God. se rad sal la k sou ou. You're wearing the dirty Si clothes. konduit ou If your pa matche behavior doesn't match avèk pawòl Bondye. with the word of God. Amen. Amen. Ki rad ki sou ou? What clothes are you wearing? Ki jan w abiye? How are you dressed? Pòl di mete nouvo rad sa sou ou. Paul says, put on those new clothes. Se li Bondye te ba ou, That's what God gave to you, ki pou ap transfòme w, which will pou transform vin you sanble moun to look like ke li vle w ye the a. person that he wants you to be. Li pa fasil, non. It's not easy Paske mond lan tantan. because the world is tempted. Imajine ou se yon ti sourit Imagine you're a little k ap gade mouse gwosè bout fwomaj sa. that's looking at this big old cheese. Ou wè li, ou poko menm manje l You menm. haven't even eaten it. Ou imajine ke vant ou plen. You imagine that you are full. Se sa mond lan prezante ba nou. That's what the world Sa mond presents lan to us. prezante ba nou yo. What the world presents to Yo us. parèt bèl, se vre. They look beautiful. Yo atiran, se They vre. are attractive, that's true. Men se rale l ap rale w. But he's pulling you. L ap lolo w He's teasing you pou l vale w. so that he can swallow you whole. Yes, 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 yes. Epi advèsè a entèlijan, wi. And the adversary is intelligent. Lè l fin pran w, After he gets you, li pa manje w imedyatman. he doesn't eat you all right away. Li itilize w He uses you pou l pran lòt moun. to Yes, yes. bring others, to get Yes, others. That's right, that's right. Ki fè ke w ka anndan legliz la. So you might be inside the Ou se church. manje dyab la. You are God. You are the Li mare pye w nan pye tab li. of Satan, and he Epi li kite w ap travay pou li. Ties you up and allows you to work for him. Yeah. God forbid. Li enpòtan pou veye pou wè. It's important to watch out to Ki see rad ki sou ou. what clothes you're wearing. Paske swivan rad ki sou ou a, Because depending on what clothes you're w ap wearing, konnen èske se manje advèsè ou ye deja. Or if you're the food of the adversary already. Sa pa fasil It's not easy pou viv to live kòm yon nouvèl kreyati. As a new creature. Pou abitye avèk rad Jezi Kris prepare pou ou a. To be used to the clothes that Jesus Christ prepared for you. Paske se pa sa tout moun ap fè. Because that's not what everyone is doing. Ou santi w diferan You feel different lè w abiye when you're dressed jan Bondye mande w la. The way that God asks you to. Li pa fasil. It's not easy. Paske w ap viv nan kò sa. Because you're still living in this body, this flesh. Men sa ki pi enpòtan, But what's most important se ke ou pa pou kont ou. Is that you're not alone. That's right. Amen. Ou pa pou kont ou. You're not alone. Advèsè a vin tante w, se vre. The adversary will tempt you, true. Pòl ekri nan 1 Korentyen 10, vèsè 13, Paul writes in 1 Corinthians pa gen 10, okenn tantasyon 9, there's no temptation k ap pote w ale that will overtake you, ki kapab pli plis that can be more than ke okenn lòt moun any other person pa janm ekspoze a yo. Has never been exposed to. Otreman di, kèlkeswa tantasyon w ap prezante devan w In la, other words, whatever temptation that's presented to ou you, pa premye moun you're not the first ki person ekspoze a li. That's been exposed to it. Men, But Bondye pa pèmèt God will not allow ke ou tante that you be tempted odela de fòs ou. Beyond what you're able. Li pa kite sa rive. He will not allow that to happen. L ap montre w kijan pou sòti. He will show you how to get out of it. Paske l avè w. Because he's with you. E Pòl ekri nan Filipyen 2, vèsè 13, Paul writes in Philippians 2:13, Bondye ki ap travay nan ou a, God is working, who's working in you, l ap ba w dezi will give you the desire e la pwisans and the power pou fè sa ki fè l plezi. To do what pleases him. Li p ap kite w pou kont ou. He will not leave you alone by yourself. Ou ka fè fas avèk tantasyon yo. Face the temptations. M ap kite w ak de bagay I will leave you with two things ke w bezwen. That you need. Premye a, The first se lapawòl. Is the word. Ou bezwen konn sa Bondye di You need to know what God says nan pawòl li. In his word. Pou lè advèsè a parèt So devan when the w ak manti, adversary comes to you with pou ka lies, konnen se manti li you ye. will know that they are lies. Si w pa konn lapawòl, If you don't know the word, ou p ap kapab reziste. You will not be able to resist. Dezyèm zouti ou bezwen an, The second one that you need se lapriyè. Is prayer. Gen moun ki pa konprann sa sa vle di lapriyè. Some people don't understand what prayer means. Pòl di pou nou priye chak semèn. Paul says to pray every week. Oh, m ap gade, m ap gade, m ap gade. Nou fin di m ap gade nou, wi. So yeah, I'm looking at you. Non, se pa every day, non. No, not just every day. All the time, toutan, san sès. All the time, always, all the time. Without ceasing. San sès. Without Ou konn sa sa vle di? You know what that means? Pou rete konekte To remain connected avèk Bondye with God toutan. All the time. Imajine Imagine ke w rete konekte that you remain ak connected Bondye with God toutan. Always, all the Sa time. advèsè a ka fè w? What can the adversary do to you? Anyen. Nothing. E paske w rete konekte avèk And Bondye, because you remain connected with God, lè advèsè a prezante sa pou when the prezante ba ou, adversary presents what he presents to ou ka you, itilize pawòl you Bondye can use God's word pou repouse l. to push him away. Amen, amen. Men pou w ka fè sa, In order to do that, though, fò w abiye byen. you have to dress correctly. Fò w mete sou ou You have to put on rad ke Jezi Kris te ba ou the a, clothes that Jesus Christ gave ki you, kouvri avèk san l, that's covered with his blood, ki rann ke w akseptab that makes you acceptable devan Bondye in front of God e devan lèzòm. and in front of E Satan men. pa ka fè w anyen. And Satan cannot do anything to you. Ke Bondye beni nou. God bless you. Ke sa ki gen zòrèy pou tande, tande sa Lespri Bondye gen pou l di. Jak di, si w tande, men w pa mete an pratik, w ap desevwa pwòp tèt ou. Se pa vèsè a non w desevwa, se ou menm ki desevwa tèt ou, paske ou pa aplike sa w konnen. Ke Senyè a ede nou a mache avèk anpil fyète, avèk rad ke l te taye ki bon pou ou a, pou l sou ou.